Fanm sa fre mesye. Yon kaka. Kèt men. Gade baz, ou wè sa k pase? Ou konn sa k pase? Wè, mwen m ap tou di w sa jounen jodi a la. M pa t janm konnen w te tripotay konsa. Men pwoblèm pa. E si m konnen se yon nèg konsa w ye papa, m pa kite w antre lakay mwen non menn. Tripotay pou kisa? Bon sa. Bon sa avè w m pale menn. Yo, bon se zanmi m ye, sa m fè w menn? Gade, ret la, ret la. Wè depi sou figi w. Tonnè. Depi sou djòl ou, sa vle di djòl ou se djòl bòbòt kamouflay. Oh. Ou konprann? Wè la, baz, gade konsa pase. Monchè, pa gen zanmi vre non menn. Gadon ten. Yo, bon, sa k pase w menn? Non. Sa w gen? E pa w kenbe kòlèt mwen. Se pou kisa menn? Paske se zanmi m. Sa avè w m pale. Kèt mesye. Pa avè w m pale. M pa janm konnen w konsa w te ye non menn. Èske w malad? Si w malad nan tèt, pou kisa? Kòman m malad nan tèt la? Pou kisa? Ou pa konn sa w fè m? Sa m fè w menn? E pa sèl avè w m pale? M konnen. E pa avè m rele w la, m ap pale avè w, nou ap pale nan telefòn, ou vin lakay m, ap gad televizyon, n ap pale ansanm. Wi, m konnen sa, men m pa, sa, m pa di anyen sou ou menn. Kouman w fè? Si m rele w, si m rele w nan telefòn, m di w konsa, a monchè, m gon plim nan sousi m k ap fè m mal, mennen m lopital. Ou konnen chawony. Haitiano diablo loco vale.